Hello la famille, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se yon trè bèl videyo. Si w se yon paran ki responsab, li enpòtan pou ke ou tande tout sa ke m ap di nan videyo sa e mete tout an aplikasyon. Lè ke ou fin gad videyo sa pa bliye sitou pataje. Si w poko abòne, abòne avèk chèn sa e sitou aktive klòch de notifikasyon an pou kapab toujou jwenn tout videyo m yo. E anplis tou pa bliye like videyo an, sa ap ankouraje m fè travay lan plis. 8 bagay si w ta remake l kay bebe w lan, li enpòtan pou ke ou ale wè pedyat avèk bebe sa. Premyèman, si w ta remake ou wè bebe an gen yon fyèv souvan souvan. Tanzantan bebe a gon fyèv li enpòtan pou ke ou ale wè pedyat. Si w ta remake ankò ou wè bebe an ap pèdi pwa, ou sipoze ale wè pedyat avèk bebe sa. Si w ta remake manman ou wè bebe w lan pa sou manje e anplis tou ou wè bebe an pa sou jwe, oubyen li bebe a vle ret pou kò l, li toujou ret nan ti kwen pou kò l, li pa fè reyaksyon l te konn fè avan yo, li enpòtan pou ke ou ale fè yon vizit pedyat avèk bebe sa. Si w ta remake tou bebe an gen yon swa yon grip oubyen yon rim ki dire anpil tan sou li, li enpòtan tou pou ke ou al fè yon vizit pedyatrik. Si w ta remake tou bebe an ap plede kriye, bebe an pa grangou, vant li plen, men li gon ap plede kriye tanzantan, tanzantan li gon kriye l ap fè, sitou nan nwit, li enpòtan tou pou ke ou ale wè pedyat. Si w ta remake tou ou wè bebe an swa gen dyare fasil, oubyen tou li konstipe fasil, li enpòtan pou ke ou ale wè pedyat avèk bebe sa a. Si w gen yon bebe gason ou remake ke ti pati l pa janm leve, oubyen tou li gen gratèl nan ti pati l, li enpòtan manman pou ke ou ale wè pedyat avèk ti gason sa a. Si w ta remake tou manman ou wè bebe a ap mal respire, lè ou wè l ap respire li plenn anpil e anplis tou ou wè toraks li avèk e vant li ap fè mouvman ansanm, ou wè se bouch li ouvè pou l respire, donk li enpòtan pou ke ou kouri ale wè pedyat avèk bebe sa a tou. Manman, bebe yo bezwen anpil lanmou. Li bezwen lanmou ni papa avèk ni manman. Lè ke bebe yo jwenn lanmou, n ap remake gen kèk reyaksyon ke timoun nan pa genyen. E anplis tou timoun nan grandi pi byen, li fè travay li yo pi byen. Pa sispann bay bebe w lanmou, pa sispann bay bebe w plis afeksyon. Se videyo sa ke m te pote pou nou, m espere ke n ap renmen li avèk yon like e sitou yon pataj. Si w poko abòne, le moment est venu pou w kapab antre nan fanmi sa, kote ke nou pale de bebe avèk gwosès sèlman, ou pap regrèt si w abòne. A la pwochèn pou yon lòt videyo.